M ap di w, madan Bila, mwen m pa ka sipòte bagay sa yo anndan mezon an. Depi maten menm tou di m tou di avè afè vodou sa anndan mezon an. Mwen menm m oblije m chache yon kote m mete kò an mwen. Enben cheri, nan wè pale ansanm avè l cheri. Non, se pou nou pale ake l menm. Se pou nou pale ake l. E kòman ye machè a? Wi m konnen se pou koumanse ap ban m move jan wi. Mwen se men sa wè paske depi maten ou fè m m santi m tou di anndan mezon m pa ka tande afè vodou. E cheri e Dina mari m vle kite kay la kisa wap fè sista ou konnen m paka lage w nan lari se nan menm ou ye depi w piti depi w leve nan menm ou ye m pi gran pase w m paka lage w nan lari kisa wap fè mari m vle kite kay la. M gentan rele on moun la m gentan pale ansanm avè l li di m li nan lari m mèt retounen rele l m pral rele l talè aprè m ap ba w nouvèl. Mwen m pa di w mete deyò yon sèl bagay. Men, jan de bri sa yo, sa se ou k konnen kisa w ap fè. Jan de bri sa yo, mwen m pa ka sipòte yo anndan bout mezon an. Afè vodou, mwen m pa leve nan bagay sa yo. Se sa m di w madan Bila. Enben cheri, kalme w cheri, nan pale ansanm avè l cheri, konnen. Mwen m pa nan bagay sa, se pa afè kalme, se pa afè kalme. Mwen m pa di w mete de yon sèl bagay, si gen pou soti, l ap soti anndan mezon an. Enben cheri, kalme w, oke, n ap pale ansanm avè l. Enben oke, m pa gen pwoblèm ake sa. Wi cheri, kalme w cheri, kalme w. Oke. Kyèt mesye, madanm mwen sot rele m la e pa gen lòt lechwa non, fòk mwen ta pase kote l. Kyèt menn, kote m pral jwenn yon moto la mesye? Zanmi m, zanmi m. Madanm mwen ki vin la, menm kòman w ap ka ede m nan ka sa menm, m ta rive kote l la menm. Kèt men, depi kote w leve m ta pral la wi baz. Kòm e ou menm menn, m ap oblije ba w sèvis baz. Ou konnen m pa ka kite w atè menn, m ap oblije ba w sèvis menn. Ann al non baz. Ann al non. Mesye, gadon kaka mesye. Men m bouke mesye. A bagay karantèn sa mesye. Tout nou chita la nan yon kan e serye nou pa p regle mesye. Men Peter, sa w di nan bagay sa menm? A monchè, bagay sa di anpil frè. La nan moman la, m pa wè kisa nèg ta fè la non menm. Ki pot sa k genyen la fò n ta fò n fè yon jan pou n manje menm. Ou konprann? Fè yon jan pou n manje menm, fò n te genyen. Non, lòt la menm si w pè sès, lè pou nou jwenn fòk nou pran vant menm wi, menm si w konnen ou pa ka mouri grangou menm. Fin pale frè pa m, aprè bagay karantèn sa frè, tout ti jèn gon jan yo pral. Sèl blak se se ki te ka delivre n la frè. Bon, bon 50 goud la, n ap achte pen avè l? Bon, kòb la li ta fè di avè l. Koupe non, koupe non, m pa gen kòb vre non. Mesye, mesye, gen bagay, mesye, gen pen, gen pen, n pral manje pen. Pa gen bagay konplekse, pen li ye. Kòmanse fò n manje pen. Sa m voye n sal dèyè pen sa, mesye. E pen li ye, mesye, fò n manje pen. Mesye, jan bagay la ye la, mesye. E pen ak dlo li ye. M pa gen plis bagay m ka ba nou. Fò n manje, mesye, e pen li ye. Bagay karantèn sa bay pwoblèm, mesye. Konprann? Fò n manje. Mesye, an palan de sa, e vitamin, sa n ap manje menm? Pita li mèt se dlo sèl n ap pran. N ap reziye nou nou ladan l deja. Se sa m ka ba nou toujou, m pa gen anyen ankò non mesye. Se sa l ye menm, reziye menm. Bonswa. N ape lite wi. Oh, n ape lite wi. Se sa. Silvouplè, pou sè Dina vin la, ou ka fè m vin avè l silvouplè. Dina anndan. Ah, non, si se pou sa l anndan, wi, nou pa gen pwoblèm non, l anndan. Ok, ben, ok. Ok. Fòk sa fini jodi a, fòk sa fini mwen menm. Nan nan bagay sa. Antre non. Sa w genyen menm, w ap tire menm? Non, okontrè, ou menm m ap reponn poutèt m pa ka nan bagay sa. Jis yon ti vodou m ap. Talè, talè, m poze m. Zanmi m a ki non? Salut. Bonswa, mesye. Ou ka chita, wi. Ok, mèsi. Di non. Jis yon ti vodou m ap tande, sa w tande ya, men lepè ap pale, sè m nan menm ap di m konsa, lepè a vle kite kay lan. Ah, m santi twòp pale anpil, e poutèt sa m te rele w, te di m tann ou. Kounye a m gentan fè malèt mwen m ap retounen. Non cheri, li pa bon konsa, fòk ou tande lè yo pale avè w, baby. Paske fòk ou ka konprann. Ou konnen nan moman karantèn menn, nou poko ka fè anyen pou ou la pou moman non, so fò oblije gen metriz menn pou sa k ap pase yo menn. Pou sa k ap pase yo, e pa jodi an ni yè sa ap pase non. Ebyen ou konnen nan moman karantèn nou ye so w ap oblije gen metriz, fòk ou pran ti pasyans cheri paske bagay yo pa bon pou moman. Sa w deside fè? Kòm ou di m, m ap reziye m, men e pa desizyon m non, e pa desizyon sa m te pran. Non, fòk ou pale a sè w lan, pou sè w lan pale a granmoun nan tou, epi fòk ou ka kite afè mizik lan tou, paske lè w konnen e lakay moun ou ye, e pa lakay ou ye cheri, fòk ou ka gen metriz sou tout bagay, ok? Paske m pa t ap renmen sa rive ankò pou ta rele m lè m vini pou m jwenn w a malèt nan men w. Paske sa p ap rete byen, ok? Dakò. Sa va. Wi, dakò. Mi amor, voy a buscar el dinero de la casa. Vengo ahora, voy a cambiarme. Dale, bye. Vale? Madanm mwen, sanble nèg sa yo wè, jwe dak nan tèt a yo a, e pa pou di move kichòy non. Ah, m tande y ap pote bon konsèy wi. Ah cheri, m te di w sa, m fè w gade moun sou aparans. Non, fò m koute tou. M konprann sa. Ou konnen se vye rat nou ye, menm ke n ap silveye anwo, n ap silveye anba. Pa vre. Mwen m pa mete deyò non, se li k pran malèt a li wi. Mwen m di w sa, m pa mete deyò non, se li k pran malèt a li, alò li deside pou l ale, li mèt ale. Bon, zanmi m, kisa w panse de sa k sot pase a la? E bon, m eseye konprann e m tande tout sa k di yo. E se si yo te konn pale m de demwazèl lan tou. E pratikman, granmoun yo gen rezon yo. Paske, ou te di m, se granmoun nan ki leve demwazèl la, li sipoze mache sou prensip moun yo. M ret kwè, si yo di l, men kòman pou l konpòte l, fòk li ka tande yo. E se si m ret kwè, fòk li ta mande moun yo ekskiz anvan nou ale pou sa pa repwodui ankò. M pa konn sa w panse. Bon, m panse fòk mwen ta mande l sa w panse. Sa w panse, cheri? Wi, kòm se yon konsèy nou pote pou mwen, mwen jis ap aplike konsèy yo epi m ap fè lesansyèl. Men ou pa kwè sa p rive ankò? Sa ki pase pa rive ankò? Non. Ou kwè sa? M pa kwè sa. Ok, felisitasyon paske mwen wè w tande tout sa m di a. Mèsi. Wi, dakò. Dios. Vine a buscar los cuartos de la habitación. ¡Ay, Dios! ¡Tiene coronavirus! Oh my God! Oh my God! Men kaka! Kounye a nan tan di sa, pou yo ta vin chache lajan kay nan men w, yon bagay ki soti kout kouyè lèmond, 40 an wi. Sa se 40 lane ye. Mezanmi, kòb sa papa, se pa la w ap jwenn kòb sa manman, lè w tande. Hey! M ap marye avè l, alon. Mesye, mwen menm pou m ta, pou fanm sa ta jwenn kòb sa monchè, fò ke maladi sa pa ta egziste ankò. Mezanmi, mezanmi, mezanmi. Antanke granmoun, se kòb sa w ta jwenn, ou fin jwenn. Jenny? Antre non.